Bonjou, bonswa tout moun. Sophia Bruny Jasmin rantre lakay ou avèk youn nan kamera ke m te kapab rekòmande w pou ane 2023 sa a, si w nan domèn videyo e fotografi si w ap kòmanse. Li pa lòt ke Canon RP. Ah, m konnen w pral di m paske m renmen Canon. E pa sa sèlman. Men m pral ba w kèk rezon ki fè mwen kapab rekòmande w kamera sa tou kout. Premye bagay la pa lòt ke pri a, m sot di w li deja anba 1000 dola. Si w ap achte l san lens, w ap jwenn li nan kèlke retail pou 888 dola konsa yo, si m pa twonpe m. Amazon ki genyen la pi wo pri pase sa. Konsa tou si w ap achte l dezyèm men nan men yon moun ki te gentan genyen l deja, ki pral kap update, ou kapab jwenn li pou nenpòt 700, epi w gen dwa jwenn li a lens tou pou 1000 dola. Donk, li pa yon move deal. E dezyèm rezon m ap ba ou a, se tay la. M renmen tay la anpil, paske se yon ti kamera ki vrèman piti. Donk, akoz ke tay la piti, ou kapab vlog ansanm avè l, men w p ap fè w mal. E ou konnen liy R la, se yon liy kote ke li pran lens pa l, ki se lens RF yo. Donk, sa vle di si w te gentan gen Canon EF deja, ou ka jis achte yon adaptè, epi w mete ladan l, epi boom! Ou kapab itilize l konsa. E non sèlman sa tou, Canon RP a, malgre w wè l piti, li se yon full frame kamera ki anba 1000 dola, mezanmi. Anplis de sa, Canon RP a, ou kapab shoot videyo, ou kapab shoot foto. Pou foto, li genyen 26 megapixel, pou videyo, w ap ka shoot an 1080, 23.98 frame par seconde, epi w ap ka shoot 4K tou. Men 4K a gen yon crop sensor ladan l de 1.76. M pral di w kote li bon pou mwen, men li gen dwa pa bon pou ou. Mwen toujou shoot 1080. Dènye rezon m ap ba ou, se ke li genyen clean HDMI output. Ou konnen m focus anpil sou kesyon live streaming. Donk sa vle di ke lè w ap live ansanm avè l, ou p ap wè tout paramèt yo parèt la ba w clean HDMI output. Donk, la a, se sa k fè m te di w talè a la, mwen menm 4K a pa deranje m. Si m mete yon lens 50 milimèt ladan l, mwen vle l rive pi lwen, mwen jis aktive 4K a, paske l gen yon crop sensor de 1.76 ladan l. Se yon kamera si w achte l an 2023 sa, ou p ap pèdi. Paske lè w vin gen kòb pou w update nan yon lòt kamera, li kapab vin sèvi w segon kamera. Oubyen lè w vin gen kòb ankò pou w update de segon kamera, li kapab vin itilize yon twazyèm kamera pou jiskaske w vann li. Donk, ou pa pèdi avèk Canon RP a si w achte l kounye a la. Se konsèy mwen pou ou. Si w gen kesyon tou, pa ezite fè nou konnen. Nou te kontan avè w jodi a. Babay.